Hey guys, sa k ap fèt, sa k ap fèt, se aktris pa nou an, Menou, ki tounen back ak yon ti tèt videyo. Nou gentan wè tit lan ki se yon prank. Mezanmi, pandan m ap benyen maten an, mwen nan douch, gen yon ide k di m, poukisa w pa fè yon prank? Ou di ma sè lan, w ap sòti avèk yon lòt nèg, ou pral nan pisin avè l, ou pral nan otèl avè l, m ap di l anpil bagay. Pou m wè èske l ap dakò mwen sòti vre, m ap di l pou l bay sè m manti, pou l di sista m, m sòti. Men piga l di, piga l di sa ok. Pou m wè kisa l ap di m guys. Si l ap dakò m sòti, tandiske li konnen m gen mennaj mwen, si l ap dakò m sòti vre. M p ap kenbe nou anpil. M pral plase kamera m yon kote. Men, kot lòt telefòn mwen an? Wi, wi, wi. Mwen gen yon lòt telefòn. M pral montre nou. M ap kenbe telefòn sa a nan men m. Pou l kapab panse se mwen gen telefòn nan men m. Epi l p ap janm konnen si se te yon ti tèt prank. Ok! Mes amours, like, pataje, abòne. Pou m wè kisa sè lan ap di m, si l dakò pou m sòti. M ap vin makiye kote w wè m ye a. Paske m gen yon lòt timoun. Pitit sè m anndan l ap dòmi. M ap di l, sa k fè m pa makiye nan douch kote m nan oubyen nan chanm mwen an. Mwen pa vle ti Johnsley tande pou l pa al di sa. E sa k fè m vin nan kizin nan. Mwen vini makiye. Mes amours, bon, m ap montre nou. Ooh, ya. M ap montre nou byen. Mete yon ti bagay byen sexy sou mwen. Epi, pou ti prank lan kòmanse. A toutalè. Sè Esther! Sè Esther! Ba lo silvouplè. Ah, ki rèv ou konnen m fè yèswa Meniz? M reve se mwen avè w k ap fè yon videyo. Nan ki chante w konnen? M wè nou chak gen yon liv nan men nou. Que faut-il faire? Pou met sou chanèl YouTube mwen an? Wi, quand l'adversaire. Wi, epi kounye a la m di Meniz, ban m vwa nou Meniz. Menm jan w wè nou m konn ap anmède w la. Epi m wè nou chak kenbe yon liv nan men nou. N ap prepare, n ap fè l dimanch, si Dye vle. M sezi Meniz. Ou tande? Non, tèt ou deja jis. Wi, nou chak kenbe yon liv nan men nou. Epi nou wè, m wè de je n fèmen n ap di, di tout a je, kri! Bon, pi bèl blag la, kreyòl la vini nan tèt mwen. Ann rele Jezi, ann rele Jezi, nou pa kapab pote gwo fado m yo. Ann rele Jezi, ann rele Jezi, se li ki, ou wè m tèlman sonje kreyòl la, kreyòl la vin nan tèt mwen. Se li ki konn bay moun, wi, se li ki konn bay moun soulajman. M sezi pitit, jan w wè m di w la, wè kreyòl la tou rete. Jan w wè m ou konn ap anmède m nan. An, kreyòl la tou rete nan tèt mwen pitit. Ey, ban m di w, on zen mwen te fè m ba w, wè lè m vin makiye pitit. M pa te Johnson tande. Sòti m pral sòti. Yon zanmi m ki envite m nan yon ti pisin, men fò pa di Elmiz sa. E mwen menm, bon, ou konnen mwen avè. Epi lè l rele sè Estè. E de blòdè nou ye menm. Wè m vini la, m vin bagay mwen la. De blòdè nou ye. M pa vle Johnson tande, ou konnen timoun. Kounye a e lè e si Elmiz vin avè m? M ap gentan vini. M gen bip monchè, m pa bip pou monchè. M gen, m gen. Lwen wi m prale a. E jis ki bò? Anlè, anlè Petyonvil wi. Anlè Petyonvil, Elmiz ap vini 5 è, ou sezi, men 8 è. E si mennaj mwen an rele m? Si mennaj ou a rele w, Meni. Pou l wè m nan pisin. Ou telefòn ou fè monte dichaj. A nou tray. Ey! M gentan di wi. Granmoun nan yo prèske pase pran m. On zanmi m pitit. Non mezanmi, èske ou ka rete tankou yon koukou andan yon kay? Ah. Non, men m pè sè Esther, ou konnen m pa, e premye fwa m ap fè sa, m pa abitye. Ernest pap gentan vini. Ernest ap vini 5 è. E si yon moun, e ou konnen yon moun piblik m ye? E si yo pran foto m? Ou konnen pifò moun konnen men atis mwen ye? M ap jere tout bagay monchè. E mennaj mwen an sè Esther? Denise, Denise, ou ka jere ti bagay sa. M pa ka, ou e sa k fè m rele w, m pa kapab, m pa abitye. Telefòn ou, telefòn ou dichaj. Oh, mennaj mwen konnen m gen bakòp. Bakòp la. Wi, li konnen. Ou di w te prete sè Esther, li sè Esther dichaj. Li konnen lakay la gen invètè. Sa la, mennaj mwen ap resi kenbe m. L ap ka, l ap mennaj mwen ap kenbe m paske li konnen. Anben fon jan non. Ki jan m pral fè? Lakay ou gen inivètè batri a dichaj. Bakòp la ou te prete sè Esther. Yè swa lè yo te bay kouran, m t ap pale a mennaj mwen, l konnen ki te gen kouran yè swa. Li ba l kouran. Ou ka fè yon jan minis, ou ka di konsa, ou banm telefòn nan maten ap gade TikTok li tou dichaje. Sister m pa abitye, m pa abitye. M pè mennaj mwen an, m pè pou Elmiz. Paske ou konnen premye fwa. Ti bagay sa ou ka jere l monchè. M pa kapab vre non. Ou wè kè m ap sote, dekwa m do. Paske ou konnen m pa konn al nan pisin. Non Minis, non Minis. On zanmi m ki envite m pitit. M di en, m di kòm m pap sòti jodi an, m ap. Ou ka fèmen telefòn ou, epi tantan pa Ou wè m bèl sa Esther? Ou bèl monchè. Bon m di w yon bagay, ou ka fèmen telefòn, tantan ou ekri mennaj ou, w ap wè mesaj monte, tantan ou ekri l, ou fini. Oh! E ansanm avèk yon lòt ti, bon se Esther. Ou pa bezwen fèmen, ou ka Non, yon lòt ti gason k ap koze avè m wi. Kounye a m di l m ba li mennaj. Banm di w bagay. Mwen fanm konsa m ye yo pase sou sa wi baz. Non mwen sa non mwen konnen ou konnen gen de bagay m pa abitye non moun nan envite m kòmsi se pa yon bagay a 2 non Non pi li envite anpil lòt zanmi l. Pisin ou pa konn jwenn yon 2 moun 3 moun nan pisin ou ka jwenn plizyè moun nan pisin nan. Ou konnen sa, pisin ou ka rive ladan. Kounye a sa w di ok si Elmise rele li di w l pa jwenn mwen kisa w ap di l? An reflechi. M ap di, m ap di l konsa, ou tande, m pa konn si l ap bon. Ou mèt pale. M ap di konsa, ou ale kote w konn achte rad la, gen rad ki t ap vini jodi a, w al gade si yo vini. Hey! An, w ap di m achte rad? Wi. W al achte rad, yo di yo t ap rantre jodi a, w al gade si yo vini. Si yo pa, w ap fè yon ti tann paske rad yo, rad yo ka poko rantre. Se Esther. Yo m nan konn amenajman non. M gentan pase sou ou la wi, m pa konn si w wè sa, m pase sou ou. M pa gen kè, m pap ka bay mennaj mwen manti. M ap di l m al nan, bon zanmi m ki envite m nan pisin, èske l ap dakò? Pa di pisin, pa di pisin. Pa di l sa, ki bò pou m di l? Ah, chérie, pa di, pito te di w gradyasyon, te pou te di pisin. Nan gradyasyon, yo di. Non pa di pisin, di yon lòt bagay nan plas pisin nan. Pisin nan pa bon menm ou deja konnen l pap kontan monchè. Hey premye fwa map fè ti bagay la pitit. Pa lage bagay la nan lestomak li. Kounye a m pa tap sòti. Kounye a zanmi m nan di m konsa gen yon gen e jodi a e fèt zanmi m nan. Non lap fèl nan pisin. Lap fèl nan pisin. Kounye a. Men men ou ka aranje sa monchè, ou ka aranje sa. Hein? Ou ka aranje l monchè. Non ou konnen, ou konnen sè Esther m pa konn al nan pisin. M M pa konn al nan pisin epi m pa, ou konnen m pa konn bay Elise manti tou. Ebyen ou pa. E si yon bagay rive m e nan wout sa. Peyi sa deja pa bon non, ou konnen kè m sote. Non pa swete sa, pa swete sa. Si se sa w swete ou pral doute, pa swete anyen. Mete nan tèt ou ou pral an byen ou tounen an byen monchè Meliza. Poukisa w ap swete peyi pa bon? Peyi pa bon. Sote sè Esther. Peyi pa bon pa ka pou ou. Vini la wi m pa vle Johnsley tande. Peyi pa bon pa ka pou ou. Peyi pa bon pa ka pou ou. Wè sa yon bikini l ye wi. Lè m rive nik m retire pantalon an. Epi. An sa vle di pou rete koupi andan kay tout jounen. Non men ou konnen, ou konnen pitit. Mwen kwè m la, mwen pa gen tan, atò men si m te gen tan lè m pa ta pran ti beny mwen tou. Non, non, ou ka pran beny lan, ou konnen fò fè l avèk prensip. Ou ka pran beny lan. Ou konnen m gen mennaj, kounye a la si pou gon moun, gen yon moun ki rele m, yon moun ki wè m ki gentan di mennaj mwen l wè m nan pisin. Ou konnen bagay sa p ap bon pou mwen. Pa mete nan tèt ou gen moun k ap wè w. Se gen kote ayisyen pa ye? Pa mete nan tèt ou. Li pa wikenn. Jodi a pa wikenn, li pa samdi, li pa dimanch. Pa met sa nan tèt ou. Si te wikenn, se lè wikenn ou jwenn pi moun yon kote. Li pa wikenn. Tout moun gen aktivite yo y ap regle Meliz. Jodi madi kounye a la li pa wikenn. Si te samdi ou dimanch, m te ka di a pridan wi. Paske ou ka wè kèk jou ou pa t konn wè, ou ka wè. Kounye a se e si moun ki envite m nan li tou kenbe m. Li pou m al fè ti bagay. Pou mwen. Ensensè pou m fè. Ou pa poul monchè. Pou m fè, ou m gen mennaj lan. L ap plonje sou ou. Bagay la e volonte. Non, ou konnen gen de kote ou pa ale avèk moun k ap koze. Non, Mélise, ou gen desizyon, Mélise. Sa vle di, li pral met men sou ou. Li ka dwe sou ou. Pandan m nan dlo a, sè Estè, ka gen nenpòt bagay ki pase. Non, men kounye a se sa w met nan tèt ou. Ou pou li pral plonje oubyen ou pou li pral bagay. M pè. Se ou pou bay, wi. M gen ap rete. Se ou pou, anben rete. M pè vre paske ou konnen m pa konn bay mennaj mwen manti e m pa konn bay Elmiz manti. M pè vre Sese. M pè, m pa konn ba yo manti. Men sa pou fè, men sa pou fè. M pa konn. Tande, men sa pou fè. M pa konn sòti san fanmi m pa konnen. Tande Meniz, èske w ap tande? Men sa pou fè. Pa tounen ak rad sa sou ou. Oh! Ala yon rad tounen yon lòt rad? Non men ou gentan yon moun w ap fè konprann monchè, w ap fè l konprann ou monchè. Ki moun m ap fè konprann nan? Moun ka konprann ou pa alèz. E l devan baryè a vin dèyè l sou machin wi. Y ap vin dèyè l sou machin men pa egzanp si w ap tounen pa tounen a rad sa menm. Christie al sou kabann mwen al pran telefòn mwen an pou mwen silvouplè cheri. Pou mwen si yo gentan rele m al sou kabann nan. Yo pa pase nan pwogram ou soti monchè. Al sou kabann nan al pran telefòn nan pou mwen silvouplè cheri. Gad jan w bèl epi an tout jounen koupi anndan yon kay. Sèstè! Pito m koupi nan anndan kay tout jounen tanke m al nan zen. M ba w prensip la. Pou m al nan kout a mennaj mwen ni fanmi m. Non ti bagay sa w ka jere Meniz. Rosa Esther ou konnen moun legliz m ye, ou konn e nou 2 a k ap pale. Ou konn sa pa lojik, kòmsi ou gen mennaj ou pou w ap sòti pou al twonpe l avèk yon lòt moun. Li pa twonpe w. Al sou kabann nan w pran telefòn nan silvouplè. Men ou pa pral bo a moun nan, ou pa pral pran lang a moun nan. Men pandan m nan dlo a sè Esther, ka gen anpil lòt bagay ki pase. Men sa pral pa, mezanmi Meniz, e pa ou pou w bay. Li pral kenbe w fò pou mwen. M konnen, men gen de kote ou ale avèk yon moun ki deja renmen w baz. Sitou nan dlo, n ap benyen nan dlo, lè y ap voye ti dlo. Lè de pye m anlè. Lè de pye m anlè m p ap konnen. Pa met sa nan tèt ou Denise. Ebyen ou dirije lachè. Lachè toujou men ou dirije lachè. Lachè fèb. Lachè fèb men Denise pa met sa nan tèt ou. Lachè fèb. Si w te gon bon relasyon a moun ou te renmen a moun ou ta li ta konnen bon n ap soti ap gen dega. Gason wi. Se koz la koz la pou mwen Se Esther. Nèg sa deja fou pou mwen. Kounye a pou l jwenn mwen an de, nou de a, kòmsi ap gen lòt moun nan fèt li, se fèt li. Men moun nan kòmsi. Sèl sa pa bwè pou pa bwè anpil pou pa sou. Pou pa gen kontwòl tèt ou. Kounye a e si nèg la tou trennen m al nan chanm avè l. Mezanmi mande moun nan pral trennen w. M gen mennaj wi sè Esther. Sa son asasen pou l trennen w. Oh Bondye. Pou l trennen w. Epi aprè midi a pou m pral pale bèl pawòl a bebe. Non, ou konnen m pa mastè nan bagay la pa. Mwen m pa mastè, mwen m pa mastè nan bagay la. Nan men fi nou ye, sa k fè m rele w. Pa konprann men jèn fi nou ye, sa k fè m rele w, m di w konsa. Fanm, moun konsa m yo, yo t ap gentan ba w tout prensip la, mwen m gentan di w kisa pou w fè. E sa k fè m rele w. Se fi ak fi nou ye Meniz. Ou pa konprann e fi a fi m di ban m rele w pou w ban m kèk konsèy. Ale, sa pa pote kole, pa pote boure. Ou ka ale men pa pote boure. Kapon ti kò. Ap benyen voye ti kò. Bon, e si nèg la met men sou mwen sè Esther? Tout moun lakay mwen konnen m gen mennaj. Hein? Ou pa konnen m ap tou fini devan moun, devan m ap tou fini devan moun lakay mwen? Li pral toufe w. Non, ou konnen gen de bagay ou fè, lespri w pap janm anpè. Kote kreyon mawon bon. Ou konnen ou wè nan kizin m vin fè m vin makiye paske ou konn Johnson anndan li gen lespri nenpòt lè nenpòt lè nenpòt lè l ka leve epi l tande konvèsasyon pou m pa ou pa konprann li ka di matant li sa lè l vini. E pa menm matant li, li ka pa, li ka krent matant li men se manman l lè nan. Wi, lè l a manman l ap di sa, ou konn medam yo. Paske m panse l ka gen yon ti krentif pou matant li. Premye fwa m ap fè, Bondye, premye fwa m ap fè yon bagay konsa. Kòmsi soti lakay mwen, san ke moun lakay mwen pa konnen. Se pa randevou otèl ou pran. Ou tande? Se pa randevou otèl ou pran. Se pa randevou al rantre nan yon chanm otèl. M konnen men se pisin li ye, pisin gen de kote ou pa ale. Sitou ou se yon moun k ap koze avè w ki renmen w, ki envite w nan fèt li. Ebyen nan yon fèt li envite w wi Meniz. Nan pisin wi li ye. Sèl sa m di w bwè pou pa sou, se sa m di w, pou pa gen kontwòl tèt ou, m konnen w renmen bwè. E sa m di w la wi. Bon ala si madanm la rele mwen m ap di konsa, Gen rad ki t ap rantre jodi a, w al dèyè rad yo. Non, men l konnen m pa konn fè jounen. Kòmsi Elise konnen m pa konn fè jounen nan lari. Men Ika, ban m di w, ban m di w yon ti bagay vini. Madanm nan ap vini jis 5 è wi. Men pa gen van pou di l ap vini pi vit, men solèy, men solèy la wo. Madanm nan ap vini jis 5 è. Men se yon bagay rive. Ou tande l ap swete. Non, ou konnen, ou, non, fò met tout wi, se sitou anlè Petyonvil sa yo pa bon. Toujou met nan tèt ou w ap soti, w ap pral an byen, w ap tounen an byen, anyen pa ka rive w, e pitit Bondye w ye. Ou konnen Bondye ka prepare yon bagay, ka di, ah, E konsa ou gen mennaj ou, ou tonbe sòti avèk lòt nèg, Men ni, sòti a youn, kè tann, sòti a youn kouche a de, e pa kouche l pral kouche. Nan sòti sè Estelle, jis nèg Pòtoprens, nan sòti, nenpòt bagay la ka rive w wi. Non, Alice pa di sa. E pa nan otèl w ap rantre a moun nan, e pa, e, dayè li envite w nan fèt. Ebyen, kote, fèt la se nan otèl menm wi li ye. Ou tande? Li envite w nan fèt li men li pa envite w mande w relasyon pou n al kouche. Nou pa gen randevou kouche jodi a. Nou gen randevou al nan yon fèt. M pa konn, m pa konn bay mennaj mwen manti. A, lè m ap pale avè l, ou pa konnen bouch mwen ka, bouch mwen ka bagay, m di cheri m t al nan pisin. Antoulèka cheri. M ba ou tout, tout kote pou pase. Non m prale. Antoulèka moun nan pa ka kenbe m e nan yon fèt m pwale, ou wè sa m di w. Se non sot nan fwa. Nan yon fèt ou pral, lè fini ou konnen kantite moun li envite nou ladan. Non epi pa mwen, se fèt li wi, se pa, se pa kòmsi, sèl ou, kòmsi se pa mwen menm sèlman non, e pa yon bagay espesyal mwen menm non, e fèt li. Enben sa m di w, kon di a Chantal kote sa w pa ka fè a. Kounye a la fòm ta pase. Men m pa gen okenn santiman pou li, ou konnen, ou konnen tout bagay, ou konnen m gen mennaj. Ou gen mennaj, ou pa ka gen santiman pou li. Menm ke, menm ke son te ka al avèl, kounye a son pa ka al avèl. Son pa ka al avèl. Sèl, sèl, sèl ti mennaj la ki nan lespri m. Ou wè m ap nan pisin nan, a mennaj la m ap panse. Malè w mwen. Ou fin avè m. Hein? Jan labouyi sa bon la Beniz ou pa bwè l? Pitit kè m cho! Ebyen bay tèt ou wi ras. Mwen m ale wi. Mwen m kite w ap. Jere bagay yo byen wi. Ah non. Ou sa m pa ka fè la. Piga w al blo m non sè Esther. Ah tchè gade. Anben ale non. Men ni poko konprann. Banm ale soulye nan. Bagay sa sèlman banm yon ti bagay plat. Ou pa konprann? Men yon ti bagay plat. Men yon ti bagay plat. Banm yon ti sandal plat epi m pran tout. Met chèn. Tèt ou poko bon non, m tou pale w. M tap, ou konnen, ou konnen nan pisin m prale, m tap foure yon bone ladan. Men fò l bwose. E fò bone a pwòp tou wi. Kisa? Sè Esther m pale w. Sè Esther! Atò mwen si m pa t okipe m pa t toujou ansanm avè w. Ou ta pral avè m? M poko janm pran beny pisin Bondye tande. Ebyen ann ale sè Esther, n a kite timoun yo pou kont yo, merde. M poko janm pran beny pisin. Ann ale. Ou wè m tande m wè pisin. M wè pisin men pou di rantre anndan pisin bagay. N ap kite pisin an ann sove. M p ap fè sa. Wi m ap kite w. Ou pa bezwen ap kriye m ap non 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 sa va chérie. Ok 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 ok. M p ap fè sa. Hein? Fò m jere m ba ou manje m p ap fè sa. Chrisley se te yon prank. M prank ou chérie men kamera anlè oh oh sou youtube oh oh. Anplis se te yon dimanch, se te yon jou dimanch aprè midi nou fè. Men kamera chérie yon prank sou youtube. Ou pa wè Chrisley wè m moute eskago a guys m pral pran lòt telefòn mwen an pou m montre nou jis kibò m mete kamera. Nou wè! Wi cheri, nou yon prank. Ou panse m tap sòti mwen se Esther bon kot wi. Franchman m panse ou pap pran ladann. Wè guys! Li pran ladann. Pandan m fin benyen, m nan douch la epi m di, m pral prank li, m ap di l m pral sòti avèk yon lòt nèg. M pral nan pisin pou m wè tandiske l konnen m gen mennaj. Yeah! Ahan, sou YouTube cheri. Ok. Vini non. Pa lagel! Ou tanpri m. Cheri, wè guys, m pral montre nou jis kibò m mete kamera. Wè Chrisley, Chrisley ap lonje ti dwèt li, m redi Chrisley. Wè? Apre sa gen douch mezanmi, mwen gen douch mwen, mwen gen Ah wi sa on bikini li ye. M abiye m pou m fè prank lan. Wè guys, mwen vin nan kizin pou m tap makiye. Hein? Epi ou konnen m pa konn sòti. Hey! Ou konnen m pa konn sòti. Ou konnen m gen mennaj guys. Talè, m pral montre. Menis pa lage. Pa lage. Pa lage Menis. Wè. Tande guys, li pap lage li. Li pap lage li, m ap fè l won chemen. Pa lage. Non, pa lage. M pran mous kago a. Pa lage. Ah ah, fè prank mwen guys, l ap di pa lage. M pral montre nou. M ap montre nou e kòman. Jis ki bò m mete kamera sa. Ki bò m chanje l. Wè? Pa lage. Èske nou. Enes pa lage l non. M di w sa pa lage. Wè guys. Men ki bò m met kamera a anlè nèt. Pa lage Menes non pa lage. Pa lage. Oh m pap janm fè avè w ankò. Woy cheri. Non se sa prank lan. Se sa prank lan wè guys. Se sa ki prank. Pou wè kisa moun nan ap di. Yeah men. Mwen sou YouTube cheri m pap tou lage. Pa lage Menes. Pase m wè sa ou di m sa mwen e sak fè m kwè menm. Se sak fè m kwè. Wè mes amours. Yon sè legliz, li konnen m gen mennaj. Ahan, yon sè legliz, li konnen m gen mennaj. Kisa w ap di? Non, m pa dakò bagay sa a non. Ou se yon moun legliz, ou gen mennaj, tout moun konnen, gen de kote k pa pou ou. Se li menm k ap di m ale. Wi! Poukisa cheri? M tou lage l. Ou p ap ban mwen montre moun yo kote m mete l. Pa lage l Meniz monchè, pa lage l, pa lage l. Wè guys. Pa lage l Meniz. M pral montre nou. M moute sou skago. M monte sou skago a epi m ap montre nou l byen. Wè m mete l anlè la. Li pa t ap janm wè kamera. Mes amours, di m, ekri nan kòmantè. Di m ki stil de sè. Ok? Di m, ekri nan kòmantè. Di m kisa nou panse de prank lan. Dat m te anvi, m te anvi prank li lontan. M te anvi prank li epi pandan maten an m nan douch m ap benyen m di no! Gon ide k pase nan tèt mwen ki di pou m prank li. M di ok m ap prank li, m ap di l m pral sòti avèk yon lòt nèg pou m wè kisa l ap di m, si l ap dakò oubyen si l p ap dakò. Egzakteman, li di m ale! Li di m ale. Ok, m pral moute jis anlè a pou m pou m pran tè. Al pitit ti Meliz pou mwen. E sa k prank cheri? Woy! Wè, wè guys. Men, men sa m pran pou m monte pou m ka pran kamera a anlè a. Oh, oh, prank mwen an poko fini. Guys, li ap tonbe non. Wè, monte anlè. Monte anlè. Vin pran kamera pou mwen silvouplè, m ka desann. Ouh! Mes amours, m poko bon non. Chicago sa tou. Guys, manke tonbe. Ya. Li pa t ap janm panse se te yon prank. Paske, nou wè, m pran lòt telefòn sa. M kenbe l nan men m. Li pa t ap janm panse. Woy, vin di ti Meniz. Woy. Ah, ah. Woy. Wè guys, vin di ti Meniz mwen fini. Kite yon kòmantè pou mwen. Di m kisa nou panse de prank lan. Èske l ban m bon konsèy? Li konnen m gen mennaj. M ap pran tout labouyi w lan. M ap pran tout labouyi, wè. M ap montre w menm. Wè guys, m ap montre nou. Nou wè li wont. Nou wè l ap bwè labouyi. Ouh, mes amours, mwen bouke. M bouke. Maten an m di fò m prank li pandan m nan douch lan m ap benyen. M di fò m prank li. Ma sista m pa la. E mwen avè l ki la, m ap di l. E m ap di l m ap soti avèk yon lòt nèg pou m wè kisa l ap di m. Ok? Li konnen m pa konn soti. Li konnen m pa yon moun konsa. Pou m t ap soti, ale yon kote san ke fanmi m pa konnen, epi, e anplis, mwen gen mennaj mwen mezanmi, woy, woy, gen de kote k pa pou ou. M menm di l èske ti nèg la menm trennen m. Mes amours, kite yon kòmantè, di m kisa nou panse de ti tak prank mwen an, ok? Like, pataje, kòmante, pa bliye fèt mwen prèske rive, mwen ap bay kado. Bye bye!